Bondye beni nou, Bondye beni nou, m salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a, se sè nou sè Lala. Jodi an nou pwal pale de idantite. Kisa ki idantite ou? Kiyès ou ye? Paske san idantite ou, m te kapab di se tankou ou pa anyen. Paske ou kapab wè menm nan lari w ap kondwi yon machin, lè polis kanpe w, premye bagay yo mande w, se lisans ou. Nan lisans lan, yo wè non w, adrès ou, dat ou fèt, tout bagay. Sa vle di san lisans lan, san w pa gen lisans lan, tankou pou w kapab ba yo lè yo mande w, w ap gen pwoblèm ansanm avèk yo, paske fò yo konnen ki moun ou ye, ki kote w soti. So, sa vle di, se menm jan an tou pou ou menm ki yon sitwayen nan wayòm Bondye an. So, sa vle di w fò w konnen ki moun ke w ye. Anpil fwa, ou kapab wè moun nan gen yon 50, 60 an depi moun sa a aksepte Kris, moun sa a gen yon mantalite esklavaj, paske moun sa a manke konesans lapawòl, moun nan pa konn anyen nan Bib lan. Sa vle di m kapab di w, gen anpil nan yo, tankou gen anpil moun k ap gade videyo sa k ap fache, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Moun nan gen menm 80 an tankou li nan tout gwoup, nan tout lin priyè, tout bagay k ap fèt legliz li toujou prezan. Epi moun nan tankou vin, m kapab di w, spiritually, moun nan tankou gon mantalite esklavaj. Tankou moun nan tankou esklav nan tèt li. Sa vle di, Bib lan la, w ap wè l ale legliz lan le dimanch, pastè an di ouvri Bib lan nan tèl chapit, tèl vèsè, apre sa moun nan ale lakay li pou rès semèn nan tankou Bib lan fèmen. So sa vle di m konnen gen anpil moun, li kapab on ti jan difisil pou ou pandan tout semèn nan pou ouvri Bib lan chak jou. Men si at least on grenn jou tankou nan semèn nan, de grenn jou nan semèn nan, si w pa kapab, ou monte sou YouTube, ou chèche on ansèyman, ou chèche tankou kèk rechèch. Sa vle di jis toutotan tankou w ap bay menm jan tankou kò a, toutotan ou santi w grangou, fò w chèche yon bagay pou manje pou ka ba kò an fòs. So se menm jan tou ansanm avèk espri w. Fò w toujou rete la pou w ap nouri espri w ansanm avèk pawòl lan. Se sa k ap fè w rete fèm, ki ap ba w fòs tou. So sa vle di idantite w, w ap jwenn ni kache anndan Kris. So se sa ke nou pral li nan Kolosyen 3 vèsè 3. So si w vle w kapab ekri vèsè yo apre videyo sa fini, paske m pa te vle fè l twò long non, men gen lè m ap fè 2 pati ladan l, paske m vle fè yo 3 minit, 3 minit. So nou pral li vèsè yo nan finisman, paske m vle li yo pou nou kapab tande yo. So an nou li ansanm nan Kolosyen 3 vèsè 3, ki di, konnen sa byen, nou mouri deja, lavi nou kache ansanm ak Kris la nan Bondye. Sa vle di lavi ou kache anndan Bondye. So lavi ou, idantite ou, sa ke yo wè a, kò ke yo wè a, se pa sa ke w ye. Se yon espri ke w ye. Sa vle di, pa gen moun ki ka vini, ki ka vin di w men kisa w ye, men kisa ke w pa ka ye. Paske w konnen kiyès ke w ye, w kache anndan Kris. Ou pa ke nenpòt moun. So, n ap li ankò tou nan, nou pral li nan, nan bay di non, nan 1 Pyè. N ap li nan 1 Pyè 2 vèsè 9, ki di, men nou menm, nou se yon ras Bondye chwazi, yon bann prèt k ap sèvi Wa a, yon nasyon k ap viv apa pou Bondye, yon pèp li achte. Li fè tout sa pou n te ka fè nou tout moun konnen bèl bagay Bondye te fè yo. Bondye ki rele nou soti nan fènwa a pou nou antre nan bèl limyè li a. So sa vle di nou menm se yon pèp ki chwazi. Bondye konnen pèp chwazi li yo, tande. Bondye konnen ki moun ou ye. Pa gen pyès moun. Mwen menm, bon, m ap di nou ti bout temwanyaj, lavi m se yon temwanyaj. Lè m fenk asèpte Kris, bon, depi avan m te asèpte Kris, se yon moun, tout moun te konnen m, moun kote m leve nan katye kote m leve Okap, yo konnen se yon rebèl ke m te ye. Moun pa ka di m ke nenpòt bagay, tankou fè sa, fè sa. Si w di m fè yon bagay, fò m konnen pou ki rezon w di m fè l lan. E sa fè lè m fenk asèpte Kris, gen anpil moun ki te gade m kòm rebèl. Sa vle di moun ke yo te vle pou m te kapab ye pou yo an, e m rete nan mwen menm. Sa vle di si se pa Bondye ki revele m yon bagay, malgre ke m poko te fin konprann lapawòl, men m te rete nan mwen menm. M te chwazi pou m pa te swiv moun. Paske le moman ke w ale legliz, ou pa li Bib ou. Kounye a se moun ke w ap swiv. Sa moun nan ap fè an, se sa ke ou menm ou pral fè tou. Sa vle di ou vin ap viv e, tankou, ou vin gon de vi. W ap viv yon vi ki pa yon vi pa w, ki pa ou menm vre. Sa vle di sa w ap fè an, se pa ou vre. Pa egzanp, ou wè moun nan ka ale legliz lan, dimanch, si l ap ale legliz lan, li te gen zanno an nan zòrèy li, li konnen ke pastè an pa preche sou bagay konsa, li te gen fo cheve an nan tèt li, pastè an preche sou sa, w ap wè l ap prale legliz lan, e li retire fo cheve an, oswa li retire zanno an. Lè sa, se pou pastè w ap viv. Oswa pou lòt moun ki legliz lan pa wè l. Lè sa, se pou moun sa yo ke w ap viv. Ki jan m te kapab di sa? Ki jan relasyon w ye ansanm avèk Kris avan? Lè dènye jou an rive, se pa ba pastè ou pral reponn non. Se pa ba dam misyonè yo ou pral reponn non. E pa ba madanm pastè oswa lòt moun ki nan legliz lan k ap gen yon bagay pou yo di w non, w ap reponn ak Bondye. So sa vle di kenenpòt bagay lan, m pa di ke yon moun pa ka ba w konsèy non. Yon moun ka ba w konsèy. Men w ta sipoze gen yon relasyon ki sitèlman solid ansanm avèk Kris, kenenpòt bagay lan, Bondye ap revele w li. Lè yon moun vin di w li, l ap vin tankou yon konfimasyon. Mwen menm te gen anpil moun ki te vle m marye ansanm avèk yon pastè. Gen anpil moun ki te vle, nan fason ke yo wè yon pakèt madanm pastè yo, yo te vle mwen menm se konsa pou m te ye tou. Mwen menm di non. Moun ke m ye an, depi avan lè m te asèpte Kris, m di non, m pa ka wè mwen menm. Bon, gon bann bagay tankou m te kapab di w. Lè m vin swiv, m vin santi tankou mezanmi apre kòmanse kritike m, bagay konsa, bon, yo te kòmanse kritike vre. Yo te kòmanse fè mari m santi ke tankou li pa fè yon bon chwa. M pa sanble yon madanm pastè. Paske tankou pou moun, gen de moun ki sitèlman relijye, sa vle di sa ke li abitye wè ansanm avèk zye li, sa ke li abitye wè madanm pastè ap fè, tankou mwen menm li vin gade m, m ta sipoze konsa tou. Non, mwen menm akoz ke Kris gentan montre m kisa ki misyon m. Wè lè w legliz, sa w wè w konn, sa w wè w pi bon ladan l lan, rete kole sou sa, rete priye sou sa, rete travay sou sa pito, tande. Si te bale w wè w konn ou ka bale legliz lan, ou kapab netwaye legliz lan, ou wè se nan sa ke w vrèman, vrèman, vrèman bon, rete nan sa. Si te manje ke w ka fè pou legliz lan, ou wè w konn fè manje, rete nan sa. Si te preche ke w ka preche, ou ka fè ansèyman, rete nan sa. Si w konn dirije tou, rete nan sa. Pa kite pèsonn moun fòse w fè yon bagay ke ou pa ka fè. M pa ka di ke w pa ka fè non. Paske ou ka konn preche epi w konn dirije tou. Men nan sa w wè w pi bon an, rete nan sa. Lè Bondye vle retire w nan sa, pi mennen w nan yon lòt, tankou nan yon lòt pati an, Bondye ap fè l. Se pa ou k ap fè l, se pa moun k ap fè l. Pa fè anyen pou fè lòm plèzi. Paske nan dènye jou an, se ou menm k ap gen pou ka rann kont pou tout tan pandan w t ap viv sou tè an. Bondye ap di konsa, kote talan ke m te ba w lan? Kote kado ke m te ba w lan? Kisa w fè ansanm avè y? Kot konesans ke m te ba w lan? Kisa w te fè ansanm avè y? Oh non, yo te di m konsa, e pa sa m ta sipoze ap fè kòm yon madanm pastè. Se pa sa m ta sipoze ap fè kòm yon pastè. E pa sa m ta sipoze ap fè kòm yon evanjelis. E pa sa m ta sipoze ap fè. Non, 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 non. Ou sipoze gen yon relasyon ki sitèlman fèm ansanm avèk Kris. Lè yon moun vin di w yon bagay, bagay sa tankou li ta sipoze yon jan m sot di nou an, yon konfimasyon. So, se sa ke m te genyen pou m te kapab pataje ansanm avèk nou jodi an. San idantite w, ou pa anyen. Moun ap manipile w fasil. W ap viv yon vi tankou, w ap viv vi an tankou, w ap viv vi yon lòt moun. Tankou m te kapab di w, ou pran vi moun sa, w abiye avè l. Sa tankou jan m ap di nou ankò, sa ke yo wè an se pa sa w ye. Sa ke w ye an kache anndan w. Sa ke w ye an kache anndan w. Jan nou sot li nan Kolosyen 3 vèsè 3 a. Sa ke w ye an, se anndan w ke i kache. Pa kite pyès moun fè tèt ou cho. Mwen menm gen moun k ap toujou rele m rebèl. Gen moun k ap toujou rele m Jezabèl. M pa gen pwoblèm avèk sa, m pa kyè. Like m toujou di, kenenpòt moun, mwen menm se yon diferan madanm pastè ke m ye wi. M pa di ke m pi bon pase tout lòt madanm pastè yo non, men m diferan e m renmen jan m ye an. M renmen jan Bondye fè m nan. Nan dènye tan sa a, si w pa kanpe, si w pa konn ki moun ou ye, gon lè k apre rive, ou p ap gen pèsòn moun pou w ka rele. Se sèl ou menm. Ou p ap jwenn mari w, ou p ap gen madanm. Ou p ap gen okenn moun pou rele. Gen de desizyon y ap mande w pou pran. Gen de bagay y ap vle pou fè. Tankou jan m wè mond lan ap vini la a. Gen de bagay y ap mande pou kapab fè. Si w pa konn ki moun ou ye, w ap tonbe nan dlo. W ap tonbe, w ap tonbe. W ap nwaye. Paske w pa t prepare. Ou pa konn naje. Dlo ap pote w ale. Sa ap fini pou ou. So se sa ke m te gen pou m te kapab pataje ansanm avèk nou jodi an. Bondye beni nou yon lòt fwa ankò.